Bagay ki rele mikwo a m pa gen sa ankò. Se de bon grenn mikwo k vann 550 dola ameriken. Emetè, yo pran tout. Batri Trojan, m te gen anviwon de 24, yo pran tout. Grenn batri lityòm yo, yo t ap vann 5000 dola, yo leve tout. Yo leve pano De jou an jou, bagay yo ap pi konplike. Tan pou bagay yo ap melyore, se pi mal y ap pi mal de tanzantan. Nan moman n ap pale a, Radyo Tele Viktwa nan gwo pwoblèm, nan gwo difikilte. Paske mesye yo rantre ladan l, yo pa kite anyen pou pastè Huguens. Nou ka remake nan videyo a, pandan l ap pale, dlo prèske soti nan zye pastè Huguens paske li pran tout tan l pou l fè yon travay konsa, ebyen nan yon segond mesye yo dechapiye legliz la, nou pa konn ki kote sa prale. Timoun pa epanye, granmoun pa epanye. Ebyen, nan videyo nou jodi a, nou pral tande pastè Huguens kòman l t ap esplike tout bagay, kòman mesye yo arive dechapiye legliz la. Nou tout deja konnen kòman, ki kantite mèvèy radyo sa fè, ki kantite mirak, s on radyo ki toujou ap fè efò pou l mete glwa Bondye pi wo. Yo pa janm sispann travay lajounen kòm lanwit. Nou te kapab di se pi gwo radyo ki egziste ann Ayiti, men malerezman, mesye yo dechapiye radyo Tele Viktwa, yo pa kite anyen ladan. Tout fidèl nan lari. Nou pa konn ki kote sa prale, nou pa konn jis kilè sa fini. Ebyen mezanmi, san nou pa pale anpil, ann tande pastè Huguens kòman l te reyaji sou dosye sa, e si e sèten w ap konnen enpe kòman mesye yo te fè rive dechapiye legliz la. Ebyen, bòn ekout. Avanyè m pran nouvèl, pastè Wilio di m ke li gen chans li moute anlè a, tout pòt ouvè. A bagay ki rele mikwo a m pa gen sa ankò. Se de bon grenn mikwo k vann 550 dola ameriken. Emetè, yo pran tout. Batri Trojan, m te gen anviwon de 24, yo pran tout. Grenn batri lityòm yo, yo t ap vann 5000 dola, yo leve tout. Yo leve pano solè, yo leve antèn, yo pran emetè, yo pran miksè. Bon, pou mwen menm, nèg yo son, yo chaje yon kamyon, y al fè wout yo. Donk, M pran nouvèl yo. Dènye bagay ki kraze m nèt, se antèn nan, tawè a k sou tèt legliz la. Nèg yo vin avèk mato, mas, yo fè yon nwit y ap frape do legliz la pou yo desann tawè a. Donk, lè m fin aprann tout nouvèl sa yo, gon kote l rive sou mwen, m di, bagay m ap travay depi 15 an, alò avan 15 an menm, avan 15 an, m ap travay pou nou konstwi yon radyo, pou nou fè yon radyo serye, pou sèvi tout yon mond. Epi yon sèl jou, yon van pase, l pote tout ale. Yon tanpèt. Epi m ap gade istwa Jòb la, yon sèl jou, Jòb pèdi tout sa ke l te genyen. Jòb pèdi pitit li yon sèl jou. Yon sèl jou a, Jòb pèdi jaden l. Yon sèl jou a, Jòb pèdi tout byen l te genyen nèt. Epi m ap gad lavi Jòb, epi m ap gad lavi kretyen nan Mirbalè. Yon sèl jou, gen moun ki te travay depi 25 an, depi 30 an, ki te fè yon bagay, yon sèl jou, yo mete dife ladan l. Yon sèl jou, yo mete, yo mete, yo mete, yo mete mas, yo kraze, yo brize, yo tiye. Donk, m wè se menm istwa avèk nou. Donk, pliske sa pase konsa, lendi ki te 31 mas la 2025, m ap tann yon jou lane 2025 lan, lane 2026 la, lane 2027, m pa konn ki jou ki ane, m kwè ke Dye pral restore lavi m e l pral restore tout sa yo te pran pou mwen. Èske legliz avè m la a? Èske legliz avè m la a? Donk sa vle di ke nou bezwen rete silans, nou bezwen rete dan lapriyè. Rete fidèl. Gade lafwa. Pa plenyen. Pa plenyen. Si yo fè nou enjistis lan, Dye pral ba nou jistis. Èske legliz la tande sa m di la? Son enjistis yo fè nou. Nou peye leta. Nou peye taks. Leta pa dakò pou l kanpe, pou l batay, pou l defann byen sitwayen yo. Li pa aksepte fè l. Menm lavi, li pa dakò. Donk lè w rele yo, DDC pa t janm bay otorizasyon pou konba. Toujou gon gwoup moun ki pa t janm bay otorizasyon pou y al batay, pou y al kouri dèyè moun k ap simen latèrè. Donk, kisa m vin di w maten an, mè byeneme? Nou p ap dekouraje. Si Jòb te jwenn tout sa l te pèdi, nou kwè yon jou n ap jwenn tout sa n te pèdi. Èske legliz avè m la? N ap jwenn menm plis. Se espwa sa m vle w genyen. Se lafwa sa m vle w genyen. M te pèdi yon kabrit. M si lè m ap retounen Bondye ap beni m. Bondye ap ban m 2 kabrit, 3 kabrit, 4 kabrit. L ap ban m bèf. M pèdi plizyè emetè. Men lè m ap retounen, Bondye ap fè moun, menm moun m pa t konnen, ap voye emetè m pa pil, pa pakèt. Èske legliz la tande sa m di la a? Donk, m swete w di kou. Kouraj, pa dekouraje. Ann gade lavi Jòb. Jan Jòb te kòmanse a, se pa konsa l fini. Jòb te kòmanse yon jan, li te kriye, li te soufri, li te kouri. M pa konn konbyen vil Jòb te pase. Gen moun la yo sou 3 vil la. Gen moun ki gentan kite Mibalè, yo Ench, yo vin Okap, yo kite Okap, y al Fòlibète, yo kite Fòlibète, yo al Wanament. Kounye a y ap panse pike pou Santo Domingo. W ap kouri, paske bagay la terib. Men kite m di w, gon Dye ki pran nòt. Sendomeng pap resevwa non. L ap met deyò. Deyò l ap mete. Bon, gen moun k ap panse pou y ale. Yes. Donk, ya, ou kite volontèman? Gloire à Dieu. Donk, mè byeneme, m swete ke menm jan. Si w te rive la nan videyo a se paske ou renmen l epi si w ponkò abòne ak chanèl la pa bliye fè sa se sèl mwayen ou kapab ede nou avanse. Ede nou pataje kontni yo pou yo ka rive sou plis moun. Lè sa wap ba nou plis ankourajman de jou an jou pou nou pote pi bon kontni, pi bon kalite. Se sèl fason ou kapab ede nou avanse. Nou pa ka ale san nou pa remèsye w. Mèsi ankò, ankò e ankò. Babay, a la pwochèn pou yon lòt nouvo videyo. Bondye beni w.